W ap wè li. Bonjou, manman. Ah, Adeline chérie, kouman w ye? M twouve w rantre ta jodi a. Kote w te ye konsa? M pa twouve m rantre ta pase sa non, manman. Ou pa rantre ta? Men ti bag ou t ap pede mande m nan. Pa bliye, se bag nòs mwen. Sere li, pa al lekòl ak li. Mèsi, manman. Ok, chérie. Jan m te vle ti bag sa a. E pa m ba ou l? Pa gen moun k rele m nan telefòn, manman. An an, koulye a se mwen ki sekretè ou? Epa w pa salye Malèn? Oh, eskize m. Bonjou, Malèn. Kouman w ye, cheri? Oh oh, Adeline, se konsa m edike w. Ou mache w al bo Malèn? Oh oh. Li ta ka manman w. M twouve w trè dwòl maten. A laj mwen panse m ta ka gen yon koso pitit fi konsa? Ki laj ou ban m la a? Bon, tann mwen, kouman se laj ou w ap kache? Bon, se jodi yo konnen ke w soti almanak la depi lontan. Sere koze w machè. Mathilde, konpliman. Adeline byen pouse. Ti gason nan lari odoran ni 100 souf. Non mwen m pa gen okenn biyay non m ap bay nan kay isit. Kote w wè l ye la a se liv li m ba li, m pa ba l zanmi. Mathilde ret trankil non. Desann sou tè non. Bèl ti dam sa a. Ou pa janm pran san w, pran tan w chita gade l. Mwen kwè li lè wi kounye a fòk ou pale avè l des choses de la vie Mathilde. S on timoun mwen gen nan kay isit, de kilè choses de la vie pou m al pale l la a? Ale, paske talè m ap do ak do ak zanmi mwen e m pa bezwen sa. Non monchè, pa gen sa pyès, ret chita. Okontrè, m pral fè kò w kontan. M konnen w renmen kalalou gonbo ak vyann. W ap fè yon ti goute anvan w ale. M pral fè yon ti visye men fò m ale wi, fò m ale, m p ap ka rete. Bon, antouka w ap goute.